Mesdames et messieurs, bonsoir. Jodi a nou vin pale w kijan ou kapab gen yon espri pozitif. Kijan ou kapab gen yon lespri pozitif. Ou konnen, pou gade kè kontan w, fòk ou kapab rete pozitif, panse pozitif. Donk, se pou sa nou vin avè w an 6 etap pou nou pale w de kòman ou kapab rete pozitif. Donk, si ou menm ou fèk vin sou chanèl la, n ap envite w al abòne chanèl la e klike ti klòch notifikasyon pou w kapab jwenn tout videyo nou pral lage yo. E ke w ap rete branche ansanm avèk nou. N ap ale. Nimewo 1, nou mande w ke pou amelyore relasyon avèk lòt moun. Sa vle di mete w plis pwòch avèk lòt moun. Aprann renmen moun nan jan li ye a, aprann renmen moun nan jan li ye a, epi aprann fè moun konfyans. Nimewo 2, grandi pasyon w. Ok? Sa w renmen an, fè l byen. Pran l pou pasyon, pran l pou tan, pran l pou hobbies ou. Ok? Renmen l. Konsa tou. Fòs w ap rete ak kè w kontan. Nimewo 3. Epi, avan sa, konsa w ka bay lavi w sans tou w ap chèche a tou. Nimewo 3, renmen tèt ou dabò. Donk, ou pa ka gen kè kontan san ke ou pa renmen tèt ou. Renmen tèt ou dabò. Aksepte w jan w ye a. Renmen w jan w ye a. Damou tèt ou. Epi, sige pou pi devan. Avanse, frè. Ok. Nimewo 4, aksepte reyalite lavi a. Konsa, pou w pa panse ou toujou ap pran desepsyon nan lavi w. Ok. Lè ke ou pa aksepte lavi a jan l vini an, ou tou panse chak sa yon moun di w fè, ou panse ke, piske moun nan sou tèt ou, ou panse ke se desepsyon ou pran. Non, aksepte lavi a jan l ye a epi tou travay di, rive kote w bezwen rive a. Nimewo 5, pa britalize lespri w. Pa britalize lespri w. Kite lespri w trankil pou w ka aji trè pozitif an fonksyon de sa lavi a prezante devan w lan. Ok, pa janm britalize lespri w. Ok, konsa w ap gen fòs, w ap gen kouraj pou w kapab fè sa w gen pou fè avèk lavi a. Nimewo 6 e dènye konsèy nou te pote pou ou jodi a, ki se asime responsablite w avèk lavi a. Pran sa byen. Asime responsablite w avèk lavi a. Chak desizyon ou pran, asime responsablite w. Ke l te bon, ke l te move, asime responsablite w. Nan sa w ap fè yo, asime responsablite w. Jan m di a nan desizyon yo, asime l. Nan relasyon moun ak moun ou genyen, kèlkeswa ou te nan relasyon avèk yon bon moun, yon move moun, asime l. Se ou k pou renmen moun nan, se ou k pou mete l nan plas li pou l alèz. Ok? Pou chèche sa w ap chèche nan li menm nan. Chak moun gen valè yo, chak moun gen yon bagay ou kapab pwofite de yo menm. Donk, asime responsablite nan yo menm. Ok? Se te 5 ti konsèy, se te 6 ti konsèy sa, padon, m te pote pou nou menm. Donk, m ap priye w abòne ak chanèl la e ke konsa w ap toujou konekte ansanm avèk nou. Tanpri. Mèsi paske w te pran ti tan w pou te kapab li videyo a. E m panse ke sa ap ranje w e l ap pote yon bagay nan lavi w. Mèsi. Bye bye. Ciao.